Oh, m mande w padon. Sa se pa madanm mwen. Rantre lakay! W ap chèche pitit la w pa ka wè l. Jezi, fè m wè pitit mwen an non. Oh oh. Men, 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 madanm, m ap chache w lakay la, m pa wè w. M gad tout anba kabann, tout anba tab. M pa wè w. Sa k pase menm? Kijan w chita konsa? Gwo, gwo, gwo jodi dimanch pou chita eta sa men nan machwa. Sa k pase menm? Oh oh. Men Bèna, ou p ap ka konprann sa m ap andire a non. Men sa k genyen? Sa k genyen? Men mete w nan plas mwen pou m gen yon sèl pitit. E pa dat pit la soti kite kay la. M ap chèche pit la, m pa ka wè l, m pa jwenn moun pou ban m nouvèl li gwo jodi fèt dèmen. Hein? Alò se sa ki ta ka pèmèt ou nan eta sa a kite lakay ou vin chita nan lari a? Hein? Men se pitit mwen ye, se zantray mwen k ap rache. Ou pa nan plas mwen, ou p ap konprann sa m ap andire. Ou se papa mwen, ou pa manman. Ou pa ka konprann mwen. Kite m eksplike w yon bagay. Wi, ou mèt chita pou nou pale. Nan lavi, nan lavi, yon moun pa dwe mete w nan yon sitiyasyon pou w pa ka viv vi w. Pase chak moun gen vi pa yo. Menm si se yon timoun ke w wè w fè la, jounen jodi a, li gen vi pa l pou l mennen. Kou nou wè a, misye li menm li fin gwo jèn jan. Ou pa dwe l lavi ankò. Tout sa k nesesè yo, ou te deja fè yo deja. Ou pa t kite lougawou manje l lè w te fè l la, ou te mete l lekòl, ou ba l yon bòn direksyon gras a Dye. Men kounye a, si l pa vle kontinye lavi ke w te ba li a, li vle mennen yon lòt vi pa l, se pou kite l ale. Ou pa gen dwa kounye a lè ou fin granmoun, kidonk nou fin granmoun, lavi kounye a la pa gen efò pou nou fè twòp avèk li ankò. Se jan vi a ban nou, ban nou nan, nou blije pran l konsa pou nou fè de jou toujou. Wi Bèna, m konprann. Jan wè m t ap di w la, ou konnen w plis ou ranplase manman m. Pa gen moun ki ka ranplase manman, sa se klè. Di sa pou ou menm. Sitou nan moman sa la, pandan moman fèt dèmi a, se lè sa ou pral wè tout moun ap poste manman, ou menm ou pa gen manman pou poste. Wi, m ka konprann tout bagay. Sa vrèman di. M konprann tout bagay, m konprann jan sitirasyon an ye, men pou mwen menm, se vre manman m mouri. M konnen m ap soufri, men ou menm ou vin soti ou kouvri yon po vid pou mwen. M konprann, men m pa ka ranplase manman w vrèman, Roche. Sa se nan ou menm sa ye, men pa pou mwen menm. Miss, ann fon ti kontinye wout la non, pou m kapab fè plis dyalòg. Wi Bèna, m konprann. Men nan sans ou pale a, se yon lòt sans li ye. A chak fwa m fè manje, m ap sonje, m ap panse, kijan pitit mwen an manje, kijan l bwè, kijan l dòmi, kisa l fè pou l viv. Santi menm lè m ap manje, pa mwen k manje, zantray mwen ap koupe, se manman m ye. Men, m konnen se manman ou ye, m konnen gen bagay ou p ap ka dijere vre. Men kidonk, sè mwen, met yon ti dlo sou kè w pou mwen, tanpri sè m nan. Paske mwen, m p ap ka sipòte w lakay la konsa. M konnen w p ap ka sipòte. Kidonk, Sanzave a, li pati pati li, l al jwi lavi li, kidonk, sa fè 15 jou depi nou pa wè l, li pa antre lakay la. Se pou ou menm tou, se pou ou efase bagay sa sou kè w pou w kontinye viv. Paske mwen menm, kidonk, jan m ye la a, nan laj m rive la a, mwen menm, m p ap ka pran avèk strès. Kidonk fòk nou viv lavi nou pou nou pa. Enben m konnen lavi a bon pou nou viv, men sa m ap andire a plis ke sa toujou. Se zantray mwen ye. M pa ka rete san li menm. Men yon jou kon jodi a, jodi a se dènye fèt dèmen, jounen an pa ka pase pou m pa wè pitit mwen an menm, paske i nan ide m, i nan panse m, kon anvan jounen an fini la fò m wè l jodi a. Fò Bondye nan syèl la fè priyè m moute pou gras la desann fò m wè l jodi a. Ay fou, i fou vre. Ou fou vre wi, ou pèdi tèt ou wi. Wè sa, kòman sa ye menm, kòman tout bagay ye? Bon, pou kounya tout bagay anfòm sof, konnen, kè m pa vrèman kontan paske m pa gen yon manman pou m ap fete, tout sa. Bagay sa yo se pou ou pa twò ap manniganse tèt ou. Se pa Djo? Djo, Letènèl te di sa anvan jounen an fini fò n te wè Djo. Sa dam sa ye pou ou? Kote w prale? Hein? Di m byen non, Djo. Men ki, Sa k pase? Ki bagay sa? Hein? J'ai perdu le dos de maman. Di m kote w prale, Djo. Kote ou kite kay la depi 15 jou. Salye! Djo dwe m yon esplikasyon. Sa ki sa m ka di, monchè? Ou ka ban m yon ti esplikasyon, sa dam sa ye pou ou? Men sa genyen, sa m wè la a, pa pale avèk yon lòt. Manti pou kisa? An nou rete pou nou. M te di w ke m pa gen manman. Men ou pa wè eta cheval. Kòman ou pa gen manman? Sa vle di bèl madanm sa se manman w? Ou gen bèl madanm sa kòm manman w, mwen menm m pa gen manman epi w ap rejte l, w ap di w pa gen manman. Ey, kote w, ey, sa ye pou li, kote w te ye ansanm ak li? Nou te nan gonm nan ansanm? Mesye, kote w konnen m? Men m pa bezwen konnen, kidonk kounye a, jèn mesye yo, depi w pa wè yo lakay yo, se nan gonm wi yo ye. Bon, m pa konnen. Men pè, e pa konsa w ap pale, pa papa m ou ye. Pa papa m ou ye. Pa papa w. Depi w kite kay la, menm eta tèt ou, ou pa wè eta tèt ou, ou plis Depi m wè nou te nan lòt sa, m te gentan wè, m te gentan wè nou t ap nan dlo. Apati de jodi a, pa janm rele m, pa janm ekri m, bliye m. Ah, Chela, pa fè sa, Chela, pa fè sa, Chela. M te gentan wè nou t ap nan dlo. Djo, se pou kanpe, se pou kanpe m te pale w. Kounye a la, di m kisa gwo jodi fèt dèmen sa pou se jodi a pou m ap wè w nan lari ap pase ak madanm, se pa vre? Kounye a Djo, eta tèt ou ye la, di m konbyen tan w gen depi w kite, gen 15 jou depi w kite kay la, di m kisa w ap regle nan lari a? Manman, ou konnen. Mwen, m pa p antre lakay la avè l non, mwen. Lapolis ap chèche moun ki te nan gong, mwen, m pa pral epitle nan bagay. Poukisa papa m oblije ap di bagay gong sa konsa man? Poukisa l oblije ap mete yon bagay gong, yon bagay gong? Men kote w te ye? Kote w te ye? Ou konnen nèg se ti jèn jan, nèg ap fè tout. Kou nou wè a la, gen gwoup nèg k ap chèche moun ki te nan gong. Wè jan, wè pè, jodi a se fèt dèmen li ye. M konsyan m te fè anpil bagay ki pa bon, m te leve kite kay la. Pa konsa pou n ap aji avè m. Sa vle di w pran konsyans. Sa vle di w pran konsyans. An se di se te mennaj a w. Mennaj mwen pè, ou pa t tande l te di sa e mennaj mwen. An se moun ki san manman ki san papa yo ki gen mennaj kounya. Antanke papa m, ou dwe pale avèk sajès. Ou menm di mennaj mwen, ou pale, fèmen bouch ou, ou pale twò di ansanm avèk papa w. Jodi a se fèt dèmen ye. Se pou ap obeyi pou mande padon paske tout tan yo fè deyò, nou konnen kòman nou te ye. Papa m pa dwa di mennaj mwen sa nan gong nou soti. Bagay sa non. Ou twò, ou te la, ou te lakay la ou te rèd tout 15 jou sa w fè deyò a, nou pa reflechi. Tande, tande, tande. Ou pa reflechi toujou. Yon ti, tande, yon timoun. Tande. Oh Bondye. Ah, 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 ah. Manman mande w padon. Oh Letènèl papa mèsi. Manman, leve non manman, ou mèt leve manman. Konsyan m fè anpil bagay ki pa bon manman. Gade lè chat mawon an. Ou menm fè, fè, pa vini, pa vini, pa vini. Bon, Pè Bèna, fò w padone. Men non, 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 Fò w padone, se pitit w ye. Gade met ajenou devan w. Konbyen moun ou, tande, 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 konbyen moun ou touye nan gong nan? Pa nan gang non, pa, poukisa ou konnen m pa, ou te leve m nan bagay, ou te pa lekòl ou te mete m? Men se sa m ta di tou, se sa m ta di tou. Tout bagay yo nèt. Jis m konnen m te dezobeyi manman, ou wè jodi a manman se fèt dèmen. Ou pou tande se kouri yo kouri dèyè l nan gong nan l vini wi. Non, kanmenm, ou konnen. E branch bwa se branch bwa nou ye, li te ale li retounen kounye a ann ale pou nou antre lakay la pou n al chita pou n al pale ansanm. On sèl bagay mwen pa gen pye pou m kouri non. M padone w, n ap antre lakay la, n al padone.